M t ap sòti, m ta pral wè si m wè papa m nan lari a, m te tou wè l. Pitit, sa w konnen k pase? M bo l wi, sou bouch wi. Ou bo l sou bouch wi. E pa fòt mwen non, konnen fò m di sa, e pa fòt mwen non. Pandan m ap pale avè l, ti gason m te di w k ap pale anmède m nan 103. Kounye a, li wè l tèlman l ap nwi sante m, m pa menm avè ti gason, m pa menm mwen menm menm. Kounye a l ap di konsa pou m ba l prèv. Mwen, jeneral la di m montre ke se pa mennaj mwen, kounye a mwen menm li di m bo l, mwen menm m bo l tout bon wi. Enben ki pwoblèm ki gen nan sa, e pa mennaj ou li ye? Kilè m te ko renmen avè l? Ou seryèz? M renmen l wi. Epi, ki pwoblèm ki genyen? M di papa m m renmen l tou. Papa m di pou m mennen l ba li. Ou sye ke w renmen l? M renmen l. Men m on ti jan pè l, madam. Poukisa k fè w pè l? M santi m yon bandi. Epi toutalè, pou m vin lakay w pa ofri m chèz? Ou pa ofri m chèz lakay ou? Bon jan w ye la, jan w tou kanpe la, w ap chita. A vle di tout mwa yo pa bon pou ou? Non. Se yon prezantasyon, li parèt enposib. Kòm mwa yo pa bon pou ou, n ap fè l nan ane a, tande. N ap fè l nan ane a. Monchè, mwen menm, si w bezwen ale avè m, petèt ou ka konn, ou ka tann yon de twa zan, paske m pa disponib la. Kiyès sa tèsman? De twa zan pou kisa? Pou al kay fanm nan, petèt lè sa m a gentan regle afè m. Tèsman, nan semèn nan m di w sa. M ap planifye pou tout bagay tèt fè. Anben m p ap ka. Degaje w, mwen menm, enben se de chwa Tèsman. Se swa ou la, oubyen ou pa la, ou pa egziste menm. Men pwogramasyon semèn nan. Lendi, manman m ap batize. E madi, m pral fè batèm de dlo. Mèkredi, se kòmsi m ta di w, jou pou m al nan bagay biwo, biwo pou m gade mwen si m a fè yon bout paspò m pa jwenn Bidens. Epi gen jedi, jedi se jou rantre foure, kote jou chaje iPhone bon pou Android. Èske w ka vin al prezante kay paran fanm jou sa, paran ap tou pran pou vakabon. Vandredi ankò, lè w pran vandredi a, bon. M ka di w konsa se jou sa m fè transpò machandiz e zòn Gonayiv nan pwovens pou paran m. Samdi m gentan di w konsa sa k ap gen samdi. Dimanch manman m di m fò m al legliz e depi granm maten l ap veye m. Se legliz la pou l M tande w pale de batèm trè souvan. Batèm kisa? Batize. Batize kisa? Nan dlo. Batèm tankou pou lè moun kretyen wi. Wi, e pa pou kretyen non. Pou kisa? Non, men m pa konprann. Bagay batèm lè w fèk fèt. M pa chita, w konnen m prese. L ap tann mwen wi. Kiyès? Jeneral la. Pou fè kisa? Pou m mennen w ba li. Li anvi wè madanm ni. E sa l di m. Men m ka ale konsa? Nou al nan valiz? Al nan valiz, mete tout bagay ale. Non, ok. Konnen solèy lan cho. Paske m pa lè papa m vini, si papa m vin la, m p ap ka ale. Ebyen fè rapid cheri, fè rapid. Gade tifi a mesye. El di, m renmen l wi. Kòm batèm ou pral batize yon timoun? Non, mwen menm. Bon, jeneral, jou sa la, pandan l la, li konje. M ap batize, manman m ap batize. Fè l vini menm jou sa. Paske m gon routin. E fò m ale tou. Pafwa m rete m kou, m mande m kote m prale, m pa konnen. Trèsman, sa avè m w ap travay, m konn tout orè w. Wi, ou konnen m konnen. Lè madanm mwen vin la, n ap planifye tout jou, tout bagay nèt. Ok? E pa fi a? Li pa di w kiyès ki papa l? Non, e pa fi a non. Ay, ay demwazèl ki te nan fèt la avèk sè w k ap vini. Ban m di w nan, ban m fon deplase. Silans, gen bagay nou pa dwe pa. Silans, nou pa dwe pale bagay, gen de bagay nou pa pale devan etranje. Rantre zam yo. Rete la. Oh, kote w konn nou prale? Kote w konn nou prale? Mwen k ap mennen w, ou pa konn kote w prale. Silvouplè, lese l. Gran jeneral. Kòman nou ye? Poze. Sa k pase w e mwen k ap mennen w, ou pa konn kote w prale? Ki bò konn nou prale? Ba l chans li pou l pale. Nou mèt kite l, ba l chans li pou l pale. Kite l karese l, kite l karese l. Demwazèl sa ki kwaze m, li di m e. Cheri, revoke yo pou mwen silvouplè. Nan baz la ki ba l kou. M konnen w renmen l. Lè granmoun ap renmen a timoun vre. Men li pa timoun ase pou l pale konsa non. Men mwen renmen l wi. Adje. Pran ti fè rapid! M ap vini baby. Talè vye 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 fanm yo bay pou granmoun nan fè sak devan baryè la pou pa vin jwenn mwen la pou pa pale anpil. Bon cheri bon m desann linèt mwen sèm konsa m pa ka gade. Mwen ale non. Ou pa wè pi bon konsa? Mwen sa mwen fòm veye pou jeneral la ou konprann? Sa ou pa di wap veye pou papa m? Non pou jeneral la se. Non m fè la. E li menm ki pral di w kiyès ki ba l kou a nan baz la. Jeneral sa pou jeneral la te fè sòti. Men jeneral la. Sa k pase? Silans. Sa e pa madanm nou an madanm nou. Bon m poko kraze l madanm. E kòb mwen l vòlè. Mesye sa k pase nou la? Mwen demwazèl kisa k genyen? Antre antre bay wa gaj. Kiyès ki bebe w la? Ou pran tout moun nan baz la nèt? Je te parle. Èske e pa li? On bouzen entènasyonal wi. Yes, mwen eklere. Mesye silvouplè. Bebe banm di w sa, sa. Enègimèn sa, li kwaze m nan lari, li tèlman bat mwen. M vle pou touye l oubyen m pa konn sa w ap fè avè l. A kiyès ou pale la? A kisa? Mesye, silvouplè. Silvouplè. M santi m chofe wi menn, de pye m mare m pa konn sa pou m fè la non. Hey! M gon sèl patnè ki se frè m, li mouri. Kwaze a yon patnè avanyè, li rale zam sou mwen. Yo bat mwen, bon m pa konn sa pou m fè nan zòn sa la non menn. Swa yon zòn pou m pa rete ladan ankò wi. Shit! Pou zanmi m nan al mouri pou yon fanm, yon fucking fanm kounye a fanm nan e deraye l ap fè bagay. Li pa konnen kisa pou l fè pwòpte lakay li. Li pa wè si kay li chaje ak pwoblèm. Sa se papa demwazèl la. E si e tande se li ki. Men nan kaz m te konn gen chante wi. Se li ki pi enteresan. Jojo pran pòz li kon. Ak gade la jèn gason. Anfòm wi pè a. A kiyès ou pale? Ou menm wi bebe. Kisa w genyen? Ou pa tande sa m di la? Sa w genyen? Sa. Ak sa? Non tifi sa nan tout pankat bò isi a. Jenòm sa. Jenòm sa, pa vre? Wi. Sa li genyen menm? Li rann mwen lavi enposib tout kote l kwaze avè m li bat mwen. Bon, jeneral, m pral wè si pou ti kòkòt manzè, silvouplè, w ap plis. Silvouplè, m pa mande w pawòl. Poukisa menm? Kite madanm jeneral la pale avè l. Sa ta pran pòz jèn jan l, li ban m yon kòb pou m al nan fèt la avè l. Lè m rive m pa wè l. Ou bay gaj li? Kounya lè w rive ou pa wè l, sa k pase? M pa wè l vin nan fèt la kanmenm, èske nou kontan m nan fèt la? Wi m te nan fèt la. Li di aske fò m remèt li kòb li. Kote sa ekri? Men w te pwomèt li w ap renmen avè l? Non. Ou di non vre. Sa k pase Adoken? Poukisa yon bèl demwazèl konsa, ou kwaze l nan lari, w ap sabote l? Poukisa? Jeneral, li konn yon bèl flè. Kite m pale wi. Li pran kòb mwen. Li di m l ap fè m renmen avè w, li pran kòb mwen. Fè l remèt mwen lajan m. Adoken, kiyès li ye? Jeneral. Fout ou ajenou, Adoken. Adoken, fout ou ajenou. M pa nan jèn gason isi a mwen menm. Pase nou tout, m pa konn nan kisa nou ye nan zòn nan, pase tout moun nan zòn sa yo la, yo pa bon moun. Pè a, e pa yè, e pa jodi a non m ap chèche w. W ap chache m? Wi. Kòman w ap chache m nan? M nan sòl avè w? A pi rèd ke sòl. Pè a, m gon, wè la m gon bòn nouvèl pou ou. On bòn nouvèl? E pa ou k gen bèl ti pitit fi k ret anba a? Wi, mwen menm, wi, sa w t ap di? M gon bòn nouvèl pou ou, vin chita nou pale. Oh! Jèn gason, sa w ap di a, sa w ap di? Kòman m w ap, m pral, bon m pa kòlèt ou m pral nan chita pale avè w. W ap tande oubyen w ap moute? M ap tande w, men m pa ka nan chita pale ki kiran w. Ah, e ou k lage l ap mache tou griyen pou l fè y ap tiye nèg pou li a wi. Kisa w di? Mwen k lage l kòmsi y ap touye ki ke ke ke. A bon e tounen. Genlè ou twonpe de moun, genlè pa mwen, genlè pa de pitit mwen w t ap pale. M panse kèk bagay ou te. E pa pitit fi w la k rele Quincy an? Wi. Ah, ou kòm ou tou papa, sa w panse? M ap tou fè yo mare w pou li. Oh oh, fout ou ajenou. Kisa l di w la jeneral? Jeneral, jeneral, ou pa rekonèt manzè? Tande, tande. Men ba l pote l, ba l pote l. Kenbe, kenbe sou tèt. Talè, moun poko Kenbe sou tèt ou. Kenbe sou tèt ou, kenbe sou tèt ou. Fout ou ajenou. Li pran 50 mil dola Leve men w, leve men w anlè. Ou pa di si e pa mwen menm li t ap touye w avan Li posede 50 mil dola. Kenbe, kenbe, kenbe. Ba l chans. Li pran 50 mil dola nan men m. Silans, silans, Adoken. On komès m ye, pa vre w ap vann mwen? Kilè? Bon, e kraze m bezwen kraze jeneral bon. Mezanmi, si fanm nan lan ou, l p ap lan mwen menm. Jan m lèd la, ou menm on bo gason. Sere 50 mil dola m. Ki 50 mil dola? E ou pa ban m kòb wi. Bon m kwè w di jeneral la e mari w. Epi, e. Si yo mare m, se sa m bezwen. Jan w di m jeneral la e mari w sa. Silvouplè, mesye. Kounya w vin la pou kisa menm? M vin la pou fè l get nan wòl li. Sa se 1. Dezyèmman, pou l remèt mwen 50 mil dola m. Twazyèmman, pou l dedomaje m pou kou l ban mwen yo. Eskize m jeneral, m gen plent pou m pote tou. E katriyèmman, pou l respekte pwomès li a pou l fè m renmen avè w. Fon ti kanpe mwen, fon ti kanpe. Ou di w li pran 50 mil dola. Ayisyen oubyen ameriken? Ayisyen. Ou ap travay, m pa konnen, w ap travay? Wi. Ki bò w ap travay? Nan lari a. Sou twotwa. Ki bò m pa konnen nan ki antrepriz w ap travay, tout sa. Nan lari a. Kòb gason l ap vòlè. Lè w di nan lari a, kòman sa? Nan lari a. Jeneral, jeneral. Travay nan lari a pou mwen. Demwazèl sa e madanm 13 plon wi. Ey, stop! Kiyès ki 13 plon? Se pa li? Endividi sa ou te avè nan fèt la. Kiyès? Eben, demwazèl, ban m di w yon bagay. Ou wè m ta pran sa, kote m pral ak sa? Remare w, remare w, e nèg dous ou. M gon plent pou m pote w pou li, jeneral. Mesye, ban m di nou yon bagay. Pou li. Se nou k ap pale oubyen mwen k ap pale? Bon chans non, mèt li. E ou k jeneral la? Yo di m bon chans pou li. Chèf pale avè w. Ay fout! E li k fè tiye m nan, w wè la? M pral tou rele bakòp pou ou. Bakòp pou pou kiyès w al rele bakòp la? Pou ou. Pou ou wè ou sanble ti vòlè k rete devan lari a pou mwen. Kòman mwen fè mwen. E ou k lage l pou l ap mache tu e fè gason goumen pou li, tiye gason pou li an. Egzakteman si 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 nou menm gason nou pa nou pa wè nan je nou. Ase nou menm nou menm jèn gason depi pitit moun nou wè pitit la anfòm se nan mounda l pou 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 nou nou bagay. Se nan mounda l nou ye. Mwen te eske e li k rele nou? Ou di m konsa ke li pran kòb ou 50 mil dola ou brase nan ki lari ou brase souple? Mwen mistè Zoom. Nan tout lari yo. Oh li di m e madanm e madan jeneral la li ye wi frè. Ebyen ou te gentan gen nimewo telefòn li? Kote? Podyab mwen. Menm telefòn li di l pa genyen non. Ou pa gen nimewo telefòn mwen Adoki? M gen telefòn jeneral. Kijan nimewo w la di? M gen telefòn. Raple l nimewo w la. Ou gen plizyè tan ou pa gen telefòn, kòman fè ou pa gen telefòn? Kot kòb m te ba ou a? Enben nan men manman vòlèz la l ye wi. Nan ki andeyò w soti? M poko janm wè moun la. Silvouplè, e ban m di nou yon bagay. Nan ki pwovens ka nan andeyò? Se de chwa w ap genyen, demwazèl. Si w pran kòb nèg la, ou sipoze remèt li kòb li si w pa bezwen l. Pou pitit fi tou pou lage l pou l ap mache tou griyen nan lari tou wi. Li mache jan l vle. Li mache jan l vle. Li mache jan l vle. Ebyen kòm ou se papa l, m ap rele m di m kenbe papa kriminèl la paske m ap fè w bon tou. Ay fout papa kaka pou kiyès ou kenbe papa kriminèl la? Ou menm ki plis sanble ti vòlè. Ou menm ki plis sanble ti vòlè. Bon mwen si se pa pou la kete m tap boure menm nan figi w. Pase pou lè nou wè moun pou n pa reste pou pou n pa fout moute sou moun. Ou serye? Wi! Tonnè boule m anvan semèn nan fini wap jwenn akò. E pa mwen wap anmède. Ti nèg moun pa anmède m non. Ti nèg moun pa konn anmède m non. Ou sanble yon bon granmoun sitirè. Ou menm ou sanble yon bon ti vòlè. Mwen si m te ti vòlè m tap vòlè pitit fi w la deja wi. Ah e bezwen w bezwen pitit fi m nan men wap kaka. Wap kaka. Anben wè m tou avèti w sa. Map fè lapolis arete l pou ou tande. Papa sitirè. Oubyen w renmen avè l? Rektifikasyon jeneral. Li te ban m kòb la pou m t al nan fèt la avè l. Nou tou renmen Si m pa t al nan fèt la, m t ap remèt li kòb la. Yn fwa ke m te ale, m pa gen kòb pou m remèt. Men lè w te pran kòb la fèt la, e pa misye w te vini? Silans, silans silvouplè. Èske m te la? Non, m pa t la. Alo? E moun nan tande n ap fè diskisyon la li. E se de chwa mwen menm di kèlkeswa sa l ta ye a. Swa w renmen avè l oubyen w remèt li kòb la. Sa m fè sa. Epi tou jeneral li gon nèg li fè nèg la sabote m wi. Rezon k fè m talè wi. Rezon an, nan fèt la m sonje sa 13 plon te ye. M pa ta 13 plon. E ti pa bon, ti pye leje. M pa ta 13 plon. 13 plon di m chita bò kote la, m chita bò kote la. Li fè m kado anvlòp li a, m di l mèsi, men m pa ta 13 plon. Nan chak andwa, nan chak andwa w ye wa on nèg. On dènye modèl, sa vle di modèl fanm ki pa bon, Pro Max. Jeneral, m gen plent pou m pote pou demwazèl la. Ki plent ou gen pou li menm? Kounya la m pral depoze sa pou ou. Avan yè l pwomèt mwen l renmen avè m. Li pwomèt mwen l renmen avè m. Paske m jwenn Adoken ap kase figi l pou lajan l li vòlè. Kounya la mwen menm m di Adoken on bèl demwazèl konsa, ou pa ka ap leve men sou li nan lari a. Kounya la, li ale li pran men m li di m konsa e mennaj mwen l ye. Epi apre sa l di l pa t janm konnen m. Men mesye ban m di nou, kot sa nou pa ka kite pou Adoken la? Wi, mwen menm m pa gen pwoblèm Kot sa nou pa ka kite pou nèg la la? M pa gen pwoblèm fanm non jeneral, m chaje fanm. Li pa gen 12 dola bouse sou li. Nou pa ka kite l pou mwen? Kot sa nou pa ka kite pou li a la? Li pa bezwen Adoken menm bonjou non. Nou tout, nou tout, nou tout afole de fanm nèg la. Men l gen kraze sou li. Adoken pran madanm ou, ou mèt al fè sa w vle avè l. Jeneral la. Kisa? Jeneral la. M gen aksè sou ou kounya jeneral mwen pa bon. Disparèt ou sou mwen. Nou gon sèl bagay nou ka fè pou li. Sa silvouplè, ou manje lajan Chango, degaje w. Jeneral, wè swa w fè l remèt mwen lajan mwen oubyen m fè lapolis vin arete nou tout la. Gad jan manzè frekan mesye. Ap fout, ti bounda l plat, w ta di pinèz kay malerèz. Kiyès w ap fè arete a? Pa joure madanm mwen la. Gaj. Se pa poutèt jeneral la m pa tèt manzè la Ayidò. Wi jeneral. Ok mèsi ou mèt la. E lajan m nan? M ap bay Adoken lajan pou demen. M pa nan Adoken, Adoken vòlè l ye m pa nan Adoken. M ap remèt ou lajan. Y ap ban mwen l ba ou. Mwen menm m ap remèt ou li a men pa m. Kan? Demen si Dye ve. M konn nan rans a m wi. Mwen menm pami mwen depi yo ranse avè m mwen menm nan zòn nan, y ap jwenn ankò. Mwen m pa nan kachotri pou yo ankò. Ah depi yo ranse avè m m pral kay manbo a dwat. Oh! Sa e pa pè a pami? Kiyès? Oh! Pè a pami vini! Oh, vizaj ou pa enkoni pou mwen non. Oh, pè a pami kòman w ye? M anfòm wi. Ou bliye m? M pa raple m de ou. Fò w ta bliye m wi, paske lè m te nan zòn nan, m timoun ki leve nan zòn nan tou prè lakay ou a. Ah, ok, ok, ok. June wi. June, June, June. Wi. Kijan manman w te rele? Janèt wi. Ah ah! Ti gason Janèt la? Wi, e mwen wi. Ala kaka, m pa t ap sonje w. Gade, gade, gade kijan mouche gentan, ah ah! Ou konnen figi a vin plen bab, m vin bon granmoun. Sa k pase menm, kisa w fè? Ah, ou konnen. Monchè, depi lè manman w mouri a, m te vin te, nou te vin kite anba. Ou, enben sa k fè m pa janm tounen wi. Sa k pase menm? Apa nou, kòman ti fou la ye, pè a pami timoun, ou konnen nou te konn al jwe la tout lakay ou a. Ah, gade l ap pale de Quincy. Quincy, gwo jèn fanm kounye a monchè, ah ah. Quincy. Lakay mwen pou vini wi. Wi, dakò, mèsi. Enben nou tout k ap deplare. Nou tout, nou tout. Nou tout, wi frè. Mesye, silvouplè. Nou ka twò piti pou manman limenna a wi. Adoken. Grajon. Tande kisa l di la? Se swa l fè lapolis. Pran nou. Èske ou konn kay li? Oh, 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 mezanmi, e madanm mwen wi. E sèl kraze m potko kraze. Silvouplè, aswè a, m ap voye ni ou menm. Silvouplè, m ap voye ni ou menm. M13, graj nou pral met dife lakay mwen. Se aswè pou Ou fin pale. Men sak pase menm m wè figi w ba e e nan la ou rete? Non, m pa ret nan zòn nan non. Bon, ou konnen depi lè manman m te fin mouri an, kay la e lòt moun nou bay ret ladan l. Bon m wè w chita la pou kò w, sak pase menm? Pè a pami, pa gen lanmò non, e pa yon bagay, men m gen kèk pwoblèm k ap domine m. Fò ti chita gen lontan, menm pa chita jèn gason, men se timoun kòmsi. Pè a pami, ou konnen moun. M pa prete non paske m gen bagay m al regle lakay la la. Ou konnen pè a pami, bon, ou konnen, m ap fè yon ti pwomennen paske m gen kèk bagay ki pa ale byen pou mwen. Jeneral. Èske n tande sa m di a? Fò n kraze l anvan n met dife a wi jeneral. Jeneral, m ap di w yon grenn bagay tou. Èske w ap tande m? Talè frè m. Alo. Ya. W anfòm? Alo. Èske w anfòm? Anfòm non, la pa la. M anfòm wi. Fò w fè konnen gen moun bò kote m nan 13 plon. Wi. Wi cheri. Dakò. Bon, èske m te di w moun nan bezwen konnen? Jeneral, men sa m ap di w la. Bon, m pare. Ou wè modèl maledve sa a, m ap fè nou kite l wi. Wè nèg ki mennen demwazèl la nan baz nou. Èske w ap tande m bro? Nèg ki mennen demwazèl la nan baz nou an, san l pa di nou men ki tip de moun l ap mennen nan baz la, ki fè l lokalize nou, ki fè l ka di l ap mennen polisye la, misye merite yon sanksyon. Sanksyon, yon bal nan tèt. Tande, manzè p ap viv non dò. Ou pa t sipoze mennen misye la san w pa, demwazèl la la san w pa di nou kiyès w ap mennen la, e nou te sipoze resevwa l deyò pou l konn baz la, pou l di l ap fè lapolis vin pran nou la. Pase m beze pwoblèm kòb ou genyen, men m pa gen pwoblèm, pase mwen menm lè m te byen a manman w, Manman w te manman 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 w pa t move moun. Non, m pa gen pwoblèm kòb pè a, m pa gen pwoblèm kòb. M pa gen pwoblèm kòb. A e pou kòb. Epi gade je l menm jan a je manman l wi. Ou konnen. E manman k fè pitit. Wi, ou konnen ou pa t konn fè mal avè m. Paske tout lè m te konn al jwe avèk ti pitit fi w la, ou pa t konn gade m mal. De timoun te konn ap bat li. Wi, men Pè a pami, sa k fè w wè m konsa a, se yon demwazèl ke m te genyen, m ka di m, ok, depi lè n te lekòl klasik, nou leve ansanm, nou grandi ansanm, nou te vin arive renmen. Men demwazèl sa a, m te kwè nan li, m te fè l yon pakèt konfyans. M panse demwazèl sa a, e li ki te ka manman pitit mwen, madanm kay li. Jèn fi kounye a pa bon menm monchè. Menm kan w ta ba yo tout katon bizòto kòmsi ou mete yo nan chato. Pa afè pou yo pa fè tenten an e bliye sa. Bon poko konn nan bon ou wè w gentan ap di sa ou poko konn sal fè a pè a pa mi. Li di men madan jeneral la li. Madan jeneral la, jeneral la te moutre madanm ni. Li fon de espektak konsa l pa ka viv. Sèl mwen pral egzekite manzè. Ban m di w, li pa ka di w se madan jeneral li ye, m pa t prezante w yon fanm. Wi. Pa vre? Non, m pa konn tout madanm ou yo, jeneral. Konbyen m genyen ou pa konn tout madanm mwen an? Se pa ekip foutbòl w ap fè. Se pa ekip foutbòl w ap fè, monchè. M ap diskite yon bagay la kite m fini pou m konn sa jeneral la ap fè. Sa se lojik. Nou pa gen dwa annik rete nou debake a yon moun vin la. Gade yon moun fou nou pran nou mennen la. Ah, e bon moun fou a, wi. A vin di, hey, mesye, mesye, mon mari, mon mari, mon mari, hey, mon mari, mon mari. L ap gaye, l ap gaye bonda. M te wè l a 13 pou nan nan fèt la, wi. Li vin a 100 kilo. Menm Jimmy ki peze bouda l. M te wè l nan, m te wè l nan fèt la tou. Reziye w, kòb ou Wòbè di l. M pral di w, jèn fi sa, m pa ret nan menm kay non, mwen fèmen kay mete l, ede l peye lekòl li, fè l tèmine. Ou gate l. Kounya, sa k vin rive, mwen te vin gen ti pwoblèm. Si m ta di w bagay mati m pase pou jèn fi sa. Depi w renmen moun nan. Men m arive pran bal. Non, non, depi m touye l, depi m touye l, m touche kòb la. E toufe m t ap toufe l, nèg la, nèg la. Ou mèt deplase kounya, fè yon fason pou jwenn yon galon gazolin. Jeneral, m ap, w ap voye de nèg yo avan, paske mwen m gon misyon, m te di w m gon sòlda m pral tiye k ap bay madanm mwen pwoblèm, m pral tiye misye. Al tcheke l pou nou gen gaz la la disponib. Enben, m pa bezwen met kagoul. E kòm e gaz ou pral achte. On gaz ou pral achte, sa w fè kagoul la menm. Aswè a pou nou fè sa n ap fè a. W ap fin tcheke gaz la, w ap ban m bri. Nou tande ki misyon m ba nou? Bat pou n te fè kou rate. Jeneral, e de nèg sa yo. Demwazèl la fè lapolis vin pran. E de nèg sa yo prale, jeneral. M pa bezwen voye 3 nèg kay manzè. Paske mwen m gen de zak m pa ka fè kounya, jeneral. M gen madanm, m pral gen pitit. Sèl mwen k al dèyè. Èske w konprann mwen, jeneral? Wè madana, nou gen plis ke 3 zèdtan chita la. Li pa janm vini. Li pa janm vini. Al dèyè madanm mwen pou mwen. Pran kout kouto pou li. Kòman vòlè k pase sou nou? Kòmsi, m ap, ban m di w. Lè m renmen avè l, kòmsi mwen menm, m te fè l konfyans. Poutan li gen lòt mennaj. Ay fout, men kaka! Mennaj ki l genyen an, si e te yon bon moun, yon moun de byen, moun legliz, oubyen yon moun, yon òm save, m te ka di m pa gen pwoblèm, li kite m oubyen l gen, l ap twonpe m a yon bon moun. Li pa janm met pye. Madana te la. Mwen nou pale la twòp bann misyon pou m fè pou vil la cho, vil la twò frèt. Ou poko ka, ban m di w yon bagay. Nou fè twòp tan pa met moun sou touni. Ban m di w yon bagay. Mwen m bezwen fonksyone. Lè w pa twò nan nesesite, ou pa riske vi w non. Lè w sot nan lari a, ou pa konn si w ap antre non. Kounye a mwen m gen de bagay m p ap fè paske m gen madanm, madanm mwen pral ansent lòt semèn. Dayè m di w. Ebyen lè w pa fè yo sa, a kisa w ap manje? Tande, mwen bezwen kò m gen pitit, m gen pitit, m gen pitit. Demwazèl la k ba w souflèt la, ba nou misyon, ban m misyon pou li. Silvouplè frè. E li k pi enterese m nan misyon an. Devine a kiyès l ap twonpe m nan? Kòman w pral di m? A yon bandi. Men kaka. E men, e, e, e pil bal sa w di w te pran, se bandi a ki te ba ou yo? Bandi a, frè m. Alafen kisa w fè menm? Tande m, pandan m nèk m avè l, ni a lè m al pantan sou li ak bandi a, m pale lèd, m pa t konn si se yon vòlè, se yon bandi. M fin mete l devan pòt lakay li pandan m ap tounen, bandi ban m kout kouto, ban m bal. Bon, gras a Dye m debat, m debat, m debat, m vin bon. Wè, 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 nou, wè, wè, se. Sa w gen la? Sa misye gen la, mesye? Sa w gen la? Madanm ou jeneral.